Ok, dakò, e bon, nou rive nan pati ki, m ka di, nan pati ki pi enpòtan nan jounen an, kote ke nou vle deplase Jeremi nan jodi a menm, ki se 10 jiyè, fò m ensiste sou sa, se anivèsè mwen. E m ap fete, m chwazi vin fete avèk fanmi Eliana Jeudi. E jodi a, m kontan. Kidonk, jan ke mwen te di l nan kòmansman, avèk tout zanmi sa yo, tout pwòch sa yo ki rann aktivite sa reyalize, jodi a, nou pote kichòy pou Eliana, jedi pou fanmi an, pou kay lan. Epi nou gen manje k ap kwit nan kizin nan pou nou manje ansanm, selebre ansanm. Kidonk, aktivite sa a rive posib gras avèk anpil zanmi, pou m site kèk, paske gen anpil ki di nou pa bezwen site non yo, yo fè don an, e pou yon rezon ou pou yon lòt, yo mande pou nou pa site non yo. Aktivite sa a rive posib gras avèk Philippe Plus Multiservice, ki se mwen menm ki se PDG an, e li reyalize osi avèk Wis Création Multiservice nan sa ki gen pou wè avèk dekorasyon, materyèl pou dekorasyon, se Wis Création ye pou achte tout sa ke ou bezwen pou fè dekò. E li rive posib avèk Leslie Victor, ki bay sipò pa li nan tout sans. Li posib ansanm avèk Chessy Prods, ki se Chesna Adolphe Pascal. Li rive posib ansanm avèk Gilo Phone Multiservice. Li rive posib ansanm avèk Remy, PDG Erotic. E towo sa a, se yon gwo kout chapo pou ou, yon gwo big up. Ou pran sa a kè e ou rann aktivite sa posib. Nou renmen w anpil, anpil love pou ou e staff la voye big up pou ou. Kontinye nan sa ke w ap fè an e paske ou pran sa a kè. Ok, lòt moun yo, yo di pa site non, jan m te di an, men moun yo anpil, anpil, menm ki se pa gran choz, men depi ou bay 5 goud, 5 goud, 5 goud, ou kole, li vin fè plis, li vin fè yon pil pakèt, kounye a, nou rann sa posib. Jan ke nou ap gade l lan, e nou vini avèk kèlke choz, e nou pral remèt Madam Eliana, malgre nou p ap detaye tout, paske gen kichòy, gen kichòy, nou p ap ka detaye tout bagay, men n ap jis retire yo, nou remèt li yo, pou nou ka ba li yo nan men. Nou konnen gen pwoblèm dlo, jan nou kapab konstate, nou pote kèk sachè dlo, e dlo sa yo, Madam Eliana, ou pral oblije jere yo. Se lè w swaf pou w itilize yo, se pa pou fè manje ke yo ye, se dlo potab ke yo ye, pou w kapab bwè. Ok, jan ke nou kapab wè l lan. Ok, la sa se yon ti lwil ke nou pote pou ou. E la, ou te di nou gen pwoblèm nan sa ki gen pou wè avèk likid, e Suavitel, santi bon, tout sa nou pote pou ou, mèsi anpil, Bondye beni nou. Ok, e ou konnen mesye a, li menm l ap soufri, nou pote yon ti chemiz, nou pote chemizèt pou li. Bravo, e pou li mete, la sa se sik. Dakò. E pi nou pote yon ti bonbon le maten, li ka pase nan bouch lan. Mèsi, mèsi. E la, gen bagay ki tonbe. M panse ke yo te di nou gen pwoblèm savon Klowòks. Wi. Anndan sa, anndan sachè sa, li gen plizyè savon twalèt, li genyen pay de fè, li genyen twal veso pou lave asyèt, li genyen e Klowòks. Mezanmi o, nou plen, nou plen, nou banm chay. Ok, gen pay de fè toujou, yo anpil. Nou pote lay tou. An mete, ouvè sachè a pou mete. Ok, epi nou pote savon lave pou, paske ou te di pwoblèm sa. Oh! A e mèt la, e gran mèt la, li ye pou mwen. Sa e premye minis. Ok, epi. Bon, devan, sa se minis lan. Ok, nou pote, oh, yo genlè pete, nou pote demi spaghetti pou ou. Mezanmi, nou touye m. Epi, mezanmi, papa Bondye, m pa gen bouch. Nou pote yon kès magi pou ou. Ey, Jezi! Nou pote, nou konnen bagay yo pa anpil, men nou pote. Mezanmi anmwey! Mèsi Jezi, mèsi Senyè. Se sa ke ou wè an. Anfèt, m panse ke nan. Mezanmi fanmi m yo. Nan tan k ap vini toujou. M pa gen bouch ankò. Mwen menm pèsonèlman, nou p ap. di nou mèsi. Nou p ap lage w. Nou p ap lage w. E sa se chay la, twokèt la dèyè. Mèsi anpil. Kidonk, n ap rete konekte ansanm avèk ou. Silvouplè, jere sa yo. Dakò, frè m. Jere yo, paske. E moman pa fasil. Li pa fasil. Li pa fasil. Jodi a m chwazi selebre ansanm avèk ou nan fason sa. E w ap jwenn plis toujou nan jou k ap vini. Paske gen anpil moun ki vle kontribiye, men le problème qui se pose, pa gen kòb. E sa k poko touche nan travay yo. Men anpil nan yo ap retounen voye m la ankò pou n vin pote sipò. M ap mande w kisa w anvi di moun sa yo? Ki mo w ap voye pou moun sa yo? Ki panse a ou menm? Nan jou fèt mwen jodi a, ki voye tout choz sa yo pou ou, e ki rann sa posib ke ou kapab desèvi tèt ou yon fason, e pou kèlke, mwen ka di, yon kèlke mwa. Ok, kisa w ap di moun yo? Ebyen, m ap di yo mèsi. M ap bay yo yon pakèt mèsisman. M bay Bondye premye plas anvan, paske se li pou m met devan. M di nou pakèt mèsi. E m di mèsi pou frè a ki te vin la a, ki te vin apresye m, ki te gade m, ki te fè m wè jwenn bagay sa ak madan Jean Raymond. Jezi, a se yon ti kòk ki nan batay, madan Jean Raymond, se yon ti kòk ki nan batay, m pa konnen. Bondye konnen. Depi w wè l deyò, li deyò pou tout pitit li yo. E m mande nou mèsi ankò. E m di ankò pou Bondye fè l leve pitit li yo. M di nou mèsi ankò pou fanmi nou, pou tout chak grenn moun ki te òganize, ki te ban m yon grenn pwa. Jezi, pou beni yo, pou jete benediksyon sou yo. Benediksyon sou kay yo, sou fwaye yo, sou kote y ap travay, sou mache yo, pou nan lari k pa bon, lari k pa bon sa, pou jere yo, Bondye. Voye je sou yo pou mwen, tanpri, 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 tanpri. E nou menm ankò, m pa konn ki mèsi pou m di nou ankò ki te kapab vin nan frè sa, ki renmen m anpil, anpil, anpil sa. Jezi! Lanmou an p ap chanje. Sa se papa m yo voye. Ok, ou konnen. Kidonk, jan ke mwen di w lan, ou mèt rete cool, n ap panse avè w a chak moman. Epi m wè sa la, m di Bondye. N ap panse avèk ou a chak moman, paske nou te vin vizite e ou pa t bay manti. Non. E nan kondisyon ke ou t ap bwè dlo, ou te mennen nou kote w ap pran dlo, nan tou wòch. M panse ke pwoblèm sa, li kòmanse rezoud. Non, l ap rezoud. E n ap mande tou avèk otorite k ap gade videyo sa, ou menm ki, ou pa bezwen tann se leta k pou vin fè l, zòn sa merite yon pi. Li merite yon pi, si gen yon pi nan zòn nan, moun yo ap soulaje. Imajine w pou moun yo pran dlo, se jis wozo. Jis wozo. Pou yo oblije rantre pou y al pran yon ti dlo. Imajine w nou vini la jodi an, se wozo nou voye moun ki ansanm avèk nou pran moto, jis bò pon Wozo pou y al chèche dlo, pou nou ka rann aktivite sa posib. E n ap mande pou nou voye je gade, gade fanmi an, gade lòt moun. Gen moun ki pi ba toujou, gen moun ki nan mizè plis toujou, gen moun ki bezwen èd plis toujou. Mwen menm timoun, menm timoun m pa gen pou m di al pran ti galon dlo. M konprann sa, m konprann sa. M pa gen menm timoun pou m di al pran ti galon dlo sa mwen. Pitit mwen yo ki fè pitit Pòtoprens, yo pa vin andeyò avè yo, yo tout rete rete yo nan peyi yo ak pitit yo pou yo okipe l. Mwen m twò pòv la, se mwen k ap pase mizè m nan pou kò m, kankou m pa t gen pitit. Ok. Men si Bondye voye pitit la ban m, nou voye pitit sa yo ban m. E Bondye k voye l ban m. Paske se pa mwen menm ki ka chache l, m pa konn kote nou rete, m pa konn kay nou. Se nou menm ki konnen m la. Ki pre, ou wè tout bagay y ap bay la yo, yo bay lajan. Mezi moun isit, pi fò moun la yo tout touche kòb. Yo konn vin pran non tout moun la. Mwen menm yo pa wè m, m pa chache yo. M di sa k pou ou lavalas pa vote l ale. Ase m toujou rete la, m toujou rete jou m jwenn yon grenn zaboka m vann. Jou m jwenn yon ti kosòl m vann. Jou m jwenn yon grenn mayi m vann. Lè m al nan mache m vann, yè la m al Wozo. Si m te konn komisyon sa t ap vini m pa ta al pase mizè solèy sa. Solèy la bat mwen Wozo. Lè m rive nan mòn nan e 3 fwa m poze. M pa gen kòb pou m pran moto. M ta pran moto m mennen la. Kounye a sa m ale m vann pou 100 dola. A m fè la, m te gen yon lòt 40 dola, m tou peye l, m ret 60 dola. 40 dola mwen, m pa gen pat pou m bwose bouch mwen. M di m p ap ret konsa. M achte yo. Bon, lè m vin la, bon, menm sèl m pa pote, m pa benyen dlo ankò. Non, ou gen sèl, ou gen tout bagay, gen lòt bagay ke nou pa t montre. Ou gen sèl, ou gen tout bagay. Ou gen tout bagay. Ou se maten an la m al kay sele. Ou ka sèvi, paske m al achte de mwatye lwil. Ok, ou gen lwil, ok, ou gen lwil, ou gen magi an gwo. Ou gen lwil ou ke ou kapab sèvi, ou gen diri, ou gen spaghetti, ou gen tout sa ke ou bagay Bondye voye ban m. Ok. Mèsi Granmèt la papa, beni swa Etènèl, beni swa Etènèl, beni swa Etènèl. Glwa Jezi, glwa o Sentespri, alelouya, mèsi Senyè. Mèsi ankò Senyè. Glwa a Dye. Tout sa yo se pou ou. Oh Bondye, gade yon Bondye non Senyè. Nou renmen w anpil. Oh, nou renmen, m renmen w tou. M renmen w anpil, anpil. Nan jou fèt mwen, m deside fete avè w nan sans sa. Lè vini gade travay Bondye fè ankò pou l pote w, pou koulè m sa, pou Bondye voye w vin fete fèt avè m, pitit gason m nan. Pou Bondye voye w, mèsi Senyè. Dakò cheri. Bondye voye w, voye w vin fete fèt avè m. Bondye voye w nan mezon an, o non de Jezi. A kite m atè. Ok, tout sa yo se pou ou. Ou ka remete yo nan sa. Sòlda pa konn pèdi lè l nan batay. Ok. Sòlda pa konn pèdi lè l nan batay. Ok, cheri doudou. Mèsi anpil, pitit mwen. Bon, ouvè sa, mwen mete yo ladan l pou ou. Ou ka remete yo anndan. Mezanmi, gade yon Bondye. Ok. Mezanmi, sa m bat espwa. Bondye ban mwen la, pitit mwen yo, pitit gason m nan yo, fanm mwen yo, fanmi m yo, fanmi m yo ban m manje pou m bay. Mesye maten sa, mesye a mande manje. Ok. Mesye a mande manje, ban m mete l anndan. Wi, m ap mete l anndan, wi, ebyen ok. M pa ka mete l non. M pa kapab non. M ap mete l. Manje a maten an, mezanmi. Nou leve vwa pou moun ki soufran.